Ban m di w pandan w ap pale la baz. Ou rekonèt Doun? Wi, mwen rekonèt Doun, sa k genyen? Ou ka di m kote l rete silvouplè? Mwen rekonèt li, m pa konn kote l rete. M p ap ka ede w nan sa. Ebyen si w pa konn kote l rete, m p ap ka kanpe pale avè w paske pi gwo pwoblèm mwen se Doun. Alo, sa fèt Madi? Ki kote w ye la? W ap jwenn mwen tou pre kay kote w te rete a, bò garaj la. W ap wè yon garaj lè w kase koub la, w ap wè garaj la, lè fini kò m ap kanpe anfas yon garaj anba bò yon pye zanmann m ap kanpe. Ah, byen ok, m bezwen w, m ap vin kote w. W ap vini? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou la. Ok. Dakò. Sa k ap fèt la? M la, m ap panse a ou menm. Kòman sa w ap panse a mwen menm nan? Kòman sa avè m w ap panse a? Si pou m pa panse a ou menm, a kiyès moun ou ta vle m panse ankò? Antoulèka Latcha, m pa di w panse avè m, pa panse avè m. Rezon sa k fè m vin kote w la a, m te pale w de kòb la m ta pral pou talè, w te di m si w m pa gen kòb m ap bay. M te pran randevou avèk Pekina w. Epi pandan m ap pale avè l konsa, m di l si m pa t gentan al labank, al dèyè kòb la, epi m ap pale avè l pandan m pral rele w konsa pou m fè w pale avè l. Misye leve, li kite m kanpe, l ale. Kounye a m chache wè pou m konnen, pou w ban m yon konsèy. Ki konsèy pou m ba w? M pa deja fin di w sa m t ap di w lan deja? Wi, ou te fin di m sa, men imajine w m al kote moun nan, menm chita l pa chita tande m non. L annik leve l ale. Mwen te gentan di w sa deja. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Bagay sa se mwen k ap jere sa. Misye leve l ale. Pou bonda misye. E si misye ranse? Misye menm ka ale nan peyi l san chapo. Se mwen menm ou wè k ap pale la, misye panse li ka. M ka konprann. Yo te ka fè misye yon kòb pou l fè yon misyon pou l blo. Sa pa fèt. Si w di w ap ba li kòb la, misye pa gen dwa pale konsa. Bon, antouka, mwen sa mwen m ap jere sa. Antoulèka Latcha, m pa konnen sa misye pral fè paske imajine w li leve l ale, balon an nan pye w, degaje w, w ap fè gòl, m pa konnen. M lage balon an nan pye w. Antoulèka m p ap rete non paske lari a pyeje. W ap fè sa la, m pa konnen si w ap rete la. M ap fon kanpe la pou ti van la. Anba pye zanmann sa yo la, gen gwo ti frechè. M ap kanpe la. Mwen di w prale, se paske randevou nou te gen ou vin kote m. M pa rete w ankò. Antoulèka m ale, n ap pale, dakò? Pa gen pwoblèm. Bon, fanm nan leve l ale, m ap fè tout sakrifis sa yo pou fanm nan, fanm nan vin kote m. Men m anbrase fanm nan pa anbrase m, pa ta di w se yon menm yon ti bo fanm nan ta fè pou mwen menm mesye. Bon, antouka, kòm m te gentan ofri l sa, m ap fè tout sa m posib pou li, m te gentan ofri l sa. Sa m ap fè la, mwen yon sèl kanpe la. Te m ale non. Aprè se m ale. Men mwen. Bonswa, bèl madam. Bonswa. Silvouplè, m ka ba w yon ti dlo, silvouplè? Ou pa menm rekonèt mwen menm, ou wè m ap pase ou mande m dlo. Bon, finalman, ou pa bezwen rekonèt mwen pou ban m yon ti dlo, so m nan lari a, m swaf, m oblije mande w yon ti dlo. Kòm se ou menm sèlman m wè k ap pase la, m jis mande w li. Pa gen pwoblèm non pou m ba w dlo a, men m gentan bwè ladan l. M pa konn si sa p ap deranje w. Bon, kòm ou di ou gentan bwè l, so m swaf, m ap oblije pran l kanmenm, ou ka ban mwen l. Enben, pa gen pwoblèm non, kòm se dlo ou bezwen, men dlo a. Mwen kwè kounya m ka ale. Bon, silvouplè, tounen m pale w ankò, please. Ti cheri, vini m pale w. Bonswa. Bonswa, mesye. Sa w gen w move konsa? Si w wè m move, se paske m pa nan san m. Si w gen yon pawòl w ap di m, di l vit paske m pa kanpe pou m ret anpil la. Mèsi anpil pou dlo a. M t ap di w yon bagay silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm non, m prè wi pou m tande sa w ap di m nan. Bon, ou rekonèt yon ti pati ki rele Ti Bèkina w? Wi, m rekonèt li wi. Bon, m byen kontan w rekonèt li, so, finalman, misye gen yon ti patnè bò lakay la, m wè l toujou kòmsi y ap pale avè l, bagay sa yo. Men, se yon bandi misye ye. Sou jan m wè y ap pale a, se ke se sou ou y ap pale. Antoulèka, pa gen pwoblèm non. Mèsi paske ou t ap veye m la pou fè m konnen. Ti Bèkina ou se yon patnè. M gen yon nyès mwen ki te ba l misyon pou l egzekite m. Chak kote m pase, li toujou ap veye m. Men m konnen Bondye p ap ba l pouvwa pou l egzekite m. Dakò? Antouka, finalman, m ap pase mande w ti dlo a, men si m pa te wè se yon saj ou te ye, m pa t ap mande w li. Men, kòmsi ou konn kiyès li ye deja e ou konn sa l vle fè a. So, w ap oblije pridan avè l, dakò? Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non, paske ou t ap veye m, ou fè m konnen. Mèsi anpil. Antoulèka, n ap toujou kwaze paske m toujou fè zòn sa yo. Dakò? Ebyen, pa gen pwoblèm non la. Men, ou bliye, ou pa di m kòman w rele non. Doun. Ah, ok. Non pa m se Job. Ok, anchante Job. Ya, pa gen pwoblèm. So, n ap kwaze. Ebyen, dakò. Pridan. Dakò, mèsi. Dakò. E sa k pase menm? M wè w vin kanpe devan m nan la, m pa konn pou ki non. M bezwen m pale avè w wi menn. Ou bezwen m pale avè m nan, ou konnen m menn. Kòm ou di ou bezwen m pale avè m jis m ap tann ou. Yo menn, ou pa fè radyo menm osinon ou pa pran nouvèl. Ou wè dam sa a, m sot wè w kanpe ap pale avè l la la. Ou wè sè l nan ti katye a ou kanpe ap pale avè l la la, ou ka cho wi menn. Apa w di m ka cho menn? On bon samaritèn konsa moun Bondye pase ban m on ti dlo, m swaf. Ò ou ka pa t menm ban mwen l menm. Bon, jis ou di m ka cho nan ki fason menn, m ap tande w wi bòs mwen. Yo menn, ou wè fanm sa a menn? So fanm yo dèyè nan lari a, y ap chache fanm sa a, se lontan yo pa ka jwenn li. Ou wè si moun sa a parèt li jwenn ou ap pale avèk fanm sa a, ou kapab cho menn. Kòmsi yo te gentan ap fè rechèch dèyè l. Wi. Konsa? Wi. Anben sa w konnen an, m konnen l tou tande baz. Kisa m konnen? Senpleman m ba w konsèy menn, se yon ti jèn menm jan avè m. Jis si w wè moun konsa nan lari, pa rele l, pa kanpe l sou wout li ankò. Non, bòt gon stil, on pati stil nèg k ap pase la, bagay sa yo toujou ap met presyon sou moun bò lari a menn. Senpleman. Si w pa youn ladan yo menn. M pa ni youn. Senpleman m ba w konsèy. Si w ka pran ladan l, pran ladan l. Ou ka antre ladan l, antre ladan l. Se pou sa m klase mwen menm. Pou m bay jèn parèy mwen konsèy. A di se sa w ap mache fè? Wi. Senpleman, si m konnen w ka cho, ou ka mouri pou fanm sa menn. Dapri jodi a, silans ou menn. Ou ka yon bèl timoun tankou w menn. Ou ka jwenn yon fanm nan lari a menn pou w pale menn. Ou pral pale a yon moun e ou ka cho, ou ka pran bal, ou ka mouri menn. A monchè menn. Bay yon mesaj pou ou menn. E moun Bondye fi a ye frè m. Sa yo bezwen dèyè li y ap mache chache li. Sa pou yo fè. Sa k pwouve w? Sa k di w se moun Bondye l ye? Hein? Sa k pwouve w sa? Li make nan fwon l? Ou gen yon bagay la vre wi. An, senpleman sèl sa m te kapab di w. Enben menn, m pa rete non menn. Enben, m ap reflechi patnè. Enben oke, n ap wè menn. Ya, n ap pale. Dakò. Kòm misye di yo ka touye fi a, y ap mache chèche l bagay sa yo. Moun nan pa ka mouri tou. Kòm misye di m pa kanpe la, m ka cho. M ale tande. Ou pa nan san w. Sa k fè w pa nan san w? M ka ede w? Kòman w ka ede m nan? M pa wè w ka ede m non, m pa di w m gen pwoblèm non. Ou pa vle di m. Tout pa nan san se yon pwoblèm li ye. Ou pap di m. Ban m di w pandan w ap pale la baz, ou rekonèt Doun? Wi, mwen rekonèt Doun, sa k genyen? Ou ka di m kote l rete silvouplè? Mwen rekonèt li, m pa konn kote l rete. M pap ka ede w nan sa. Ebyen si w pa konn kote l rete m pap ka kanpe pale avè w paske pi gwo pwoblèm mwen se Doun. Merde, gad on kaka mesye. Sa fanm nan gen avè Doun mesye? M kanpe fanm nan, fanm nan ap di m pwoblèm li. Pi gwo pwoblèm li se Doun. Ah non, fò m ta mande Doun sa l gen avè manzè. Merde! Ah non, m pap ka kanpe la non, m ale.